Isi, maten devan. Sa vle di, si senatè Moïse Jean Charles fè on wout, yo wè l al, yo wè l botè wout la, ki se Nijerya. Li soti Nijerya, l pase Qatar. Li rive Etazini, Etazini imilye l. Se paske jisteman, vwayaj senatè Moïse Jean Charles Nijerya a, li deranje Ameriken, e Ameriken konnen kisa ki te ka pase, ou dimwens, sa k pase, oubyen sa k pral pase, sa ki te ka pral pase nan kad vwayaj madanm mesye Nijerya. Donk, kite m esplike nou pou n ka konprann klè. Men jodi a tou, avan nou antre nan detay yo ki gen rapò avèk kesyon Nijerya, se yon souflèt ke Etazini bay tout politisyen ayisyen. Bay tèt ou klòch. Byen ke, mwen menm Louko Désir m toujou di l, Senatè Moïse Jean Charles nan nivo de lidèchip li nan peyi a l rive a, nan tranp li, mwen m panse ke li jere lidèchip li avèk twòp lejète. Paske koute, on nèg k al nan eleksyon, mwen m te kandida a la prezidans, yo mete m an dènye, Dieu soit loué. Ok? Yo mete m an dènye. Men si m te rive. Jounen jodi a ou vin premye. Non, m pa konnen. Ok? Men si, madanm, mesye, si m te rive. Non, men se te fèt, Louko! Mèsi, Esaü. N ap travay. Men si m te rive, pèmèt la tout, an dezyèm oubyen an twazyèm, jodi a, nou wè, nan 54 kandida a la prezidans yo, konbyen kandida ke pèp la kenbe nan tèt li? Jovenel Moïse ki se premye prezidan an, ki premye. Eric Jean Baptiste Correct toujou rete la vivan, donk sur l'échiquier politique. Li travay anpil. Senatè Moïse Jean Charles, epi kiyès? Louko Désir. Ban m yon senkyèm. Pa gen ankò. Depi se manti m ap bay, di e manti m ap bay. Ah, ou fin pale, kanmarad. Ou fin pale. Se menm jan tou, si m te soti an dezyèm e twazyèm nan eleksyon, m t ap gen yon kabinè serye, m t ap kontinye travay pou peyi a, m t ap gen otan de pwojè ke premye minis lan li menm li genyen, e m t ap gen de finansman otan ke Leta ayisyen genyen tou nan sèten pwojè donk pou peyi a. Paske koute, gon dimansyon ou rive kòm lidè, oke, gon sètèn òganizasyon pou bay tèt ou. Fò monte eskanp figi. Menm nan sa ki pi senp lan, madanm, mesye, ki se kominikasyon. Se lè Moïse Jean Charles ap pati, li pa menm ka pati a yon jounalis, vwa de. Se lè Moïse Jean Charles ap pati, gen de kote ou rive ou pa metrize anglè, pa al pale anglè sou moun yo, deplase avèk yon tradiktè. Kòrèk, kòrèk. Pa gen okenn pa gen okenn mal, pa okenn de, Pa gen sekrè nan sa. Pa gen sekrè nan sa, pa gen mal nan sa. Pa gen mal nan sa. Lè prezidan ameriken an rive, ou janm tande yon prezidan ameriken ap pale yon lòt lang? Non, pa gen mal nan sa. Oke, vwa! Si w pral fè yon wout, e si yon wout pikan kwenna, n ap tounen sou li toutalè. Ayayay, ayayay. Jodi a, sa k pase Senatè Moïse Jean Charles la, fò chak politisyen nan peyi a ta pran leson. Fò chak politisyen, madanm, mesye, ta note. E fò pèp ayisyen an tou, jodi a, ta sanksyone tout lidè sa yo, oke, ki rete tchoul blan an, kòmsi sanblan nou pa ka anyen nan peyi a. Bay tèt ou klòch. Sou ki baz? Nou fò toujou wè nèg la fò akò! Wè nèg la fò akò! L ap tann benediksyon blan. Non men lojik, èske w konprann? L ap tann blan! Tout tan pa gen blan, tout tan pa gen ameriken, nou pa ka anyen. Sou ki baz ou pa ka anyen an? Tout lajounen pou nèg ak pou l fè politik, se pou voye madanm laba, fò l gon bout viza, pou l al fè tenten, al fè makak. Ok? Sou ki baz? Madam, mesye, lè se ameriken nou anyen fè, qu'est-ce qu'ils ont fait? Tout nèg akò, e blan y ap tann la wi. Kisa ameriken fè nou? Anyen. Se nou ki chwazi ke ameriken fè n de bagay. Kòrèk. Bay tèt ou klòch. Kisa ameriken fè Moïse Jean Charles? Li pa fè n anyen. Li pa fè n anyen, m pral esplike nou ke li pa fè n anyen. Paske se nou k ap betize nan peyi Dayiti. Se nou k ap ranse. Se nou ki pran tèt nou pou pa anyen. Ki fè ke jodi a n ka panse ke Ameriken donk li fè Ayiti mal. Ameriken pa fè Ayiti mal. Ameriken pa fè Moïse Jean Charles mal. Ameriken pa gen pou l travay pou nou. Ameriken pa imilye senatè Moïse Jean Charles. Et je vais vous expliquer yon sèl bagay. Si Lèzetazini Damerik jodi a ka fè sa a senatè Moïse Jean Charles, poukisa nèg ki vòlè lajan Petro Caribe yo, poukisa nèg ki vòlè lajan kès leta, nèg ki gen tout kò yo tranpe nan kesyon koripsyon, ki achte kay Ozetazini, ki gen biznis Ozetazini, k ap blanchi lajan Ozetazini, ameriken yo pa pimpe yo tounen donk nan peyi. Bay tèt ou klòch Louko Dezi. Fò di nèg ki vòlè, nèg ki nan dwòg. E kriminèl. Yon ekip kriminèl. Yo kenbe nan vòlè isi. Ki nan kidnapin. Kale Etazini Damerik. Mwen m pa konprann bagay sa mwen menm. Kòrèk. Ok. M ap poze tèt mwen kesyon sa. Sa vle di ke jiskaprezan, kesyon kidnapin nan peyi Dayiti pa enterese Ameriken. Kesyon koripsyon nan peyi Dayiti pa enterese Ameriken. Sa se pwoblèm pa w. Wi, sa se pwoblèm pa w. Ok. Men si w ka wè ke yo rive nan yon sitiyasyon pou y ap imilye yon lidè tankou Senatè Moïse Jean Charles, mwen m panse ke Senatè Moïse Jean Charles li gen tò kèlke pa. Et je vais vous expliquer, madame, monsieur. Ici, Maten Deba. E m ap ankouraje Senatè Moïse Jean Charles demen maten pran avyon al Kiba. Poukisa? Pou l al fè yon tès. Tès, pou l gade sa k pase a. Bon, yo te wè anndan w, ou konn sa yo te mete anndan w la, demen maten. Avan gen gwo dega, men si gen dega ki ka genyen, tu es là, mesye. Fòk li pran l o serye. Ok, fò pran tès o serye. Mwen, m ankouraje Senatè Moïse Jean Charles demen maten pran avyon al Kiba. Al fè yon klinòp, yon lavaj, fè yo pase yon aparèy anndan w, pou gade sa bagay la ye. Oubyen al Venezuela. Oubyen al Venezuela. Donk, fò l fè l. Lakay zanmi l yo. Ok. E la fò w esplike a tout peyi a, sa yo te foure anndan vant ou a, sa l te ye, nan gòj ou a, nan gagann ou, sa l te ye. Fò w esplike l. Ay se li ki te di. Paske ou pa konnen l, ou pa konn sa l ye. Ou pa konnen l. Ok. Fò w al gade, al bay yon espesyalis gad sa l ye. Kiyè Moïse Jean Charles? Senatè Moïse Jean Charles se yon senatè de la gauche, un élément de la gauche, ki te majistra, ki vin senatè. E jodi a ki se kandida la prezidans ki patisipe donk nan yon eleksyon deja li soti an twazyèm pozisyon. Senatè Moïse Jean Charles kòm politisyen nan peyi Dayiti kòm senatè li kenbe yon etwat kolaborasyon avèk le prezidan du Venezuela donk mesye Maduro. E menm avan Maduro te vin o pouvwa li te toujou gon bòn relasyon avèk le prezidan Hugo Chavez. M pa menm bezwen di nou ke senatè Moïse Jean Charles, li gen antre soti nan Amerik Latin nan, nou sonje, Chili, Brezil, Lula e bon zanmi l. Lula se bon zanmi l. Donk se lagoch. E senatè Moïse Jean Charles se bon zanmi donk gouvènman kiben an, les Castro. Donk c'est un élément de la gauche. E pami ces éléments de la gauche mwen antann a tout, ann gade, pi fò ladan yo se ènmi dèzetazini damerik. Klè, klè, klè. E nou menm k ap fè politik nan rans, oke, e nou, nou menm k ap fè politik isi nan rans, nan santiman. Pa gen santiman nan politik, pa gen ranse nan politik, pa gen betize nan politik. Kòrèk. Kisa k pase? Tout lè Senatè Moïse Jean Charles ap monte desann Venezuela, al wè prezidan Maduro, patisipe nan kongrè, al gade eleksyon k ap pase, li pa deranje Etazini Damerik. Tout lè l al Brezil, l al Kiba, l al Panama, l al Chili, sa pa deranje Lèzetazini. Men fòk li konnen ke Etazini ap swiv li. Men fòk li konnen ke Etazini ap swiv li, madanm, mesye. Alò, fò, vwala, fò l ta konn sa. Fò l ta konn sa. Fò l ta konn sa. Si l pa konn sa, se yon lejète grav. Oubyen tou. Pou yon lidè nan tranp Moïse Jean Charles. Oubyen tou, ki lyen l te gen avèk Ameriken yo? Ki pawòl li te pataje avèk Ameriken yo? Paske, dèfwa nèg la konn ap aji, epi nou menm nou pran l kòm nenpòt ki moun kòmsi, epi nou ajan doub li ye wi. Epi li ka fè l. M pa di, tande byen oditè, m pa di mesye a se ajan doub non. Le cas de Manno Charlemagne, ki t ap montre moun li se, li anti-enperyalis. Enben, Manno Chalmay pral natiralize ameriken wi. Enben, ok, konprann byen madanm mesye. Konprann byen madanm mesye, di ke Etazini potko janm gen pwoblèm avèk senatè Moïse Jean Charles. Mentnan, ou se yon kandida a la prezidans o pwochèn eleksyon. Ou se yon kandida a la prezidans o pwochèn eleksyon. Ou se yon gwo kandida. E ou se yon kandida potansyèl. De gran pwa. Yon gwo kandida. De gwos pwenti. Etazini ap gade w. Tout sondaj yo vire monte desann yo wè ke ou se yon moun ki nan batay. Men pou kandida senatè Moïse Jean Charles, w ap bezwen lajan. Paske pa gen kandida ki p ap bezwen lajan si yo pral nan eleksyon pou prezidan peyi a. E eleksyon k ap pral fèt la la, yon kandida ap bezwen de gwo lajan, gwo mwayen, anpil lajan. Epi yon grenn maten, Etazini Damerik tande ou desann yon avyon, ou bo tè a, kote w ye, ou Nijerya. Oh oh oh. Madam, mesye, laissez-moi vous dire, Il y a une organisation au Nigeria qui s'appelle Boko Haram. Boko Haram, c'est une organisation. Yo rele l Jama'at al Hassouna Lida Awal Wal Jihad. Sa se chèf òganizasyon an? Non, sa se non òganizasyon donk. Sa se, alò Boko Haram nan se akwonim nan. Se akwonim nan. Sa se definisyon ou bay la. Sa se definisyon an, ok. Donk yo rele l Jama'at al Hassouna Lida Wawal Jihad. Sa se Boko Haram nan menm. E nèg ki fonde Boko Haram nan, non misye se Mohamed Youssouf. Donk se kòmsi w te ka di Al Qaïda pou moun. Ben Laden. Konprann byen madam mesye. E Nigeria se baz Boko Haram. Boko Haram se dezyèm òganizasyon teworis atravè lemond. Se de, e Boko Haram se dezyèm òganizasyon teworis atravè lemond apre Ben Laden. Jodi a ki nan vizyè Lèzetazini Damerik. Jodi a. Anpil ameriken. Jodi a ki touye anpil ameriken. Sa pa gen lontan la yo leve yon pakèt ti elèv lekòl nan bis. Madam, mesye, epi ameriken tande se wout sa w fè. Alò, yo, nan zòn kote yo ye a se Damaturu. E se nan zòn sa a. Kote Moïse Jean Charles. Se nan zòn sa a, Damaturu. Mesye, mesye, e. Moïse Jean Charles! Oh! Ki jan? Lè yon Ayisyen rive, li bo tè a, premye wout ou fè se wout nan teritwa Boko Haram. Daprè ou menm, Ameriken pa t ap gade w. Wi. Anben bon, mezanmi, se sa fè mwen di nou, si n ap fè politik, N ap fè politik, men fò nou kontwole aryè nou, fò nou konn ki jan n ap fè l. E fò nou fè l de fason entelijant. Alò, ti bote a ta sanble se yon blòf tou wi, paske ou konnen mizilman yo, depi yo rive yon kote, depi yo wè w botè, sa vle di you welcome. You welcome. Wè, botè, mizilman yo toujou ap botè yo menm. E kiyès ou ye? Ou se yon kandida k ap chèche lajan, money. Money. Sa l ap chèche ankò? Money. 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 E nan deklarasyon ke w fè, ou di ke w al chèche opòtinite pou Pou peyi. Pou Ayiti. Pou le peyi. E nan ki zòn w ale? W al nan zòn kote ki genyen dezyèm òganizasyon teworis teworis nan lemonn antye. Mezanmi. Ki anfas ameriken. E ki gen anpil lajan tou. Non, yo gen kòb. Non, se, yo gen bagay nan men yo. Yo gen bagay nan men yo. Kòmsi daprè nou menm nou pa panse ke Etazini gon rada nan zòn sa sou moun sa yo? Kòmsi nèg Izo kap pale, Izo, Babekyou, bagay konsa, Ti Lapli, kòmsi Etazini pa gen rada sou nou, kòmsi li pa konn tout sa n fè, li pa konnen. Alò, youn nan bagay Nèg lanmò 100 jou, kòmsi Etazini pa konnen, yo, yo kenbe misye wi, kòmsi gon, lè w se mizilman, e lè gon bagay yo rele sadja, Lè wap bay li fòk ou bay fas alò li pat bay fas li kote solèy la leve a. Yo kenbe li. Yo kenbe l la. Kòman l ye? Kisa k pase? Fòk ou bay fas ou kote solèy la leve a lè wap fè sadja. Non, Moïse sa l fè a, li fè a la manyè de le pape. Ok, non men le pape la, pape la fè, lè l fè l li konn sa l fè. Men mesye yo pa Moïse konn sa l fè tou. Tande mesye. Antouka l te mal fè l. Se premye fwa li desann. Koute. Ou pa ka ou pa ka mande l pou l fè l jan yo fè l la. Li menm li fè l. Se yon premye fwa li desann la. Non men w pa imite konsa chèf la. Moun ki mizilman lè l fè l li fè l yon jan. Moïse Si w pa pran tout leson an. N ap mete Moïse nan yon bagay li pa ye. Moïse pa imite mizilman. Moïse fè yon jès pou demontre kòmsi senpati premye rive la li botè. Pa di m la. Pa fè l pou mizilman. Zanmi m, chak jès ou fè. Depandaman de kilti, depandaman de kote w ye a, li vle di yon bagay. Ok, donk konprann byen madanm mesye. Ou pa fè anyen pou anyen. Konprann byen madanm mesye. E jiskaprezan, e pa pou san rezon ke imigrasyon poze Moïse Jean Charles kesyon, senatè Moïse Jean Charles kesyon, a ki moun ou pale? Ah, yo poze l kesyon sa? Kijan? Misye di, mwen fè inèdtan ap poze l yon sèl kesyon, a ki moun ou pale, sa w te di? Sa, se pa nenpòt ajan imigrasyon non. Oh! Epi li reponn li di l pap di anyen. Wi, li di l pap di anyen. Se pa nenpòt ajan imigrasyon non ki vin fè djòb sa. Se pa pou san rezon mwen poze w kesyon a ki moun ou pale Nigeria. Sa se premye pa Maduro premye fwa, apre sa yo di a Maduro a pa enpòtan. Alò selon sa, selon sa Moïse Jean Charles di, yo ba l 2 chwa. Si l si l pa vle yo cancel viza a, li genyen, si l pa, li gen, li dwe reponn kesyon sa yo. E si l pa reponn, Y ap cancel viza l, l ap pase 5 an l pa ka al Ozetazini. Epi y ap. Ok, konprann byen madanm mesye. An nou sot, an nou retounen sou analiz Mèt Osner Fevry sot fè talè a la sou asasina prezidan Jovenel Moïse la. Analiz ke nou te fè deja nan emisyon Maten Deba pou nou konprann jodi a kesyon Moïse Jean Charles. ekspilse dèzetazini oubyen depòte dèzetazini an pou n konprann kesyon an. Nou te di nan emisyon Maten Deba, e se maten ankò, Maître Osner Févry l'a répété à l'émission Maten Deba. Jovenel Moïse ale an Turquie, sa l al fè? E Erdogan, nou te fè analiz sa deja, Erdogan avèk Vladimir Poutine, se 2 zanmi. Wi. E Ameriken gen ajan CIA an Turquie. An Turquie. Erdogan tou, ok nan kesyon l'OTAN, paske pa bliye ke pa ka gen l'OTAN donk san Turquie, men l'OTAN est financé par les Américains. Kòrèk. Ok, Turquie son bra ki trè fò nan l'OTAN. Se te ki mwa prezidan Jovenel Moïse t ale an Turquie a? E te an juin? Se te an novanm. Non, mèt Osner Févry sot fè tout, tout, tout fè. Juin? An juin, an juin, an juin, an juin, an juin, se te an juin. E Louko Désir raple w, mesye Palacios deklare ke depi an juin yo t ap touye prezidan. Ebyen yo fin pale wi. Woy! E si n sot tann analiz mèt Osner Févry a madanm mesye. Paske l t al Turquie wi. Men nan di si w ap gade asasina prezidan Jovenel Moïse la gen yon pakèt lòt bagay ou pral oblije kesyone. Men nou menm nan Maten Deba nou te pale de vwayaj Turquie a e ke ankò mèt Osner Févry ok raple nou ankò maten an nan emisyon Maten Deba. Turquie, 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 Turquie ki se zanmi Vladimir Vladimir Poutine le prezidan Russe e Etazini ameriken aktyèlman la a kouto tire sou kesyon Ayiti a. Chak lè la Russie vle mete pye l an Ayiti, ameriken di pa gen sa pyès. Mentnan, lè w se yon prezidan ou deplase, ou al pale avèk yon prezidan turk ki se zanmi yon prezidan ris e nan pale te gen deal ki te fèt e ke prezidan ris la ok te valide paske tou swit aprè Turquie le prezidan Jovenel Moïse vin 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 resevwa lèt de kreyans. Wi, anbasadè ok anbasadè turk la donk an Ayiti. E il a été dit ke prezidan te rankontre avèk anbasadè ris an Turquie a. An Turquie a, kòman nou menm madanm mesye? E fò m di se menm prezidan sa a wi, se menm prezidan sa a ki te genyen akò pou vote pou Venezuela an favè dè Lèzetazini Damerik. Trè byen. Donk konprann byen. Byen avan Byen avan, se kòmsi m ta di w son, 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 son revirman, son, son, son on detouneman ki vin fèt, son, son sòt de trayizon. On kou, vwala, on bèl kou. Ok, mentnan, kounye a. Fòk nou raple moun yo sa n ap pale la, n ap pale de politik entènasyonal de wo nivo. Se pa de wo nivo. Non, men se sa k maten deba tou. Si w la, se pou konn nan ki sa w ye. Men se klè. Se pou ladan l, fòk nou konn nan ki sa w ye. Se sa k maten deba tou. Mentnan, ou pa kapab ap chèche, ok, senpati ènemi m. Ok pandan ke mwen menm m bakòp ou paske te genyen 6 7 jiyè 2019 2018 m bakòp ou se mwen k fè w rete la kòm prezidan epi pou panse kounye a nan fen manda w ou pral vire do ban mwen ou pral jwenn ènmi m ou pral bay espas a ènmi m madanm mesye se sa fè mwen di nou nou menm k ap fè politik nan peyi dayiti se yon pakèt ti jwè nou ye nou se ti jwè paske politik se pa jwèt amatè. Politik se jwèt moun ki se des connaisseurs, moun ki konnen. Enben, konprann byen sa k pase avèk Moïse Jean Charles. Ou sot Nijerya, ou sot sou teritwa de yon òganizasyon teworis ki se dezyèm nan atravè lemond, ki nan batay, ki se ènmi Etazini Damerik. E pa bliye, madam, mesye, m p ap ban nou manti, nèg yo arete nan prizon Etazini, ou mèt al mande yo. Kèlkeswa moun yo arete an Ayiti, yo vin chèche w Ayiti, y al avè w Ozetazini, rive w rive, yo tou ba w tout liv ou nèt. Tout sa w te fè, a ki moun ou pale, kote w pale, ki bò w manje, ki bagay. Ou gen tout. Sa vle di ke avan w rive la, Etazini konnen. Pa konnen. Etazini konnen. A kiyès ou pale, sa w t al mande, sa w t al chèche, e w se kandida a la prezidans, ou bezwen lajan. Se sa fè m di n talè a, Etazini pa fè anyen paske Moïse Jean Charles kòm senatè de la Repiblik, kòm lidè ayisyen, gen kèk bagay li dwe metrize e gen de konpòteman fòk li chanje. Li manke dimansyon. Mentnan jodi a, ekoute, ou konn sa k pral pase la a? Se pa fini la relasyon. Non, se pa fini la relasyon antre le senatè Moïse Jean Charles e les Américains. Non, se pa fini. Se pa premye fwa, m pa kwè se premye fwa yo koupe viza l. Se pa premye fwa. Men la sèl choz, la sèl choz les Haïtiens sa a, Pandan m di nou ke se pa fini pou les Américains, la relation donc du sénateur Moïse Jean Charles avec les Américains se pa fini an. Men tounen Moïse Jean Charles tounen nan relasyon avèk Etazini, l ap yon ajan. Men tande. L ap yon ajan. M ap retounen sou sa ankò avèk nou. M ap retounen sou sa avèk nou ankò. Si l potko sa. Kisa ki di nou ke Moïse Jean Charles Moïse Jean Charles, kisa ki di nou ke Moïse Jean Charles pa gen de bòn relasyon jiska menm gen misyon avèk Lèzetazini Damerik? Ebyen se sa m di w. Ebyen ekoute, ekoute, la nou ka konprann li madanm mesye nan sa Ezayi di a. Ann gade l'après Jovenel Moïse, l'après Jovenel Moïse et les agents de sécurité qui a donné l'ordre, qui a intimé l'ordre au directeur général de la police et même à ce gouvernement, ok, pou bay 5 ajan au sénateur Moïse Jean Charles, se kiyès? 5 polisye. 5 polisye. Tout moun t ap di de ki manigans. La position du sénateur Moïse Jean Charles. Il était international. Pou ankouraje donk Ariel Henry. Nou janm tande senatè Moïse Jean Charles di yon bagay mal kont Ariel Henry? Se li, li se li se youn nan moun ki valide pouvwa sa a wi. Men li te di tou Nan batay fas a Ti Claude. E se ke toutafè nòmal. Paske Ti Claude pa t ka fè Moïse Jean Charles li menm. Li te di ke se lentènasyonal ki mande pou ranfòse sekirite. Non men se sa m di w a wi, mèsi anpil. E lè w di entènasyonal. Mèsi anpil. A Etazini Damerik. Entènasyonal an Ayiti. Lè w di entènasyonal an Ayiti ou konn kiyès ki tèt la. Mèsi anpil pou rapèl sa. Se mesye a ki te kanpe, li te di sa. Mèsi pou ce rappel, Esaïe César. Ok, se Moïse Jean Charles pèsonèlman ki l'avait dit dans la presse ke se entènasyonal la ki wè ke l an danje, li gen pwoblèm sekirite, li mande pou yo ba l sekirite, ranfòse sekirite. Se li ki te di l a bouch li. Epi, ban m ajoute pou moun yo, ban m ajoute pou moun yo, Ameriken koupe viza oubyen stope viza moun li pa bezwen. Moun li pa bezwen, trè byen. Li bezwen w demen si Dye ve, li te estope viza jodi a, demen si Dye ve, li viza. Sèlman rele w. Se yon bouton. Li sèlman rele w. Mentnan la leson a tire nan tou sa, se ke jodi a m panse ke fòk vrèman chak grenn Ayisyen ta kwè nan konviksyon l pou peyi sa. Paske jodi a, ekoute, se lè. Se te yon bagay lèd ki pase la. Yon bagay trè lèd. Byen ke nou analize l, ou wè kote Moïse Jean Charles gen tò, kote l gen rezon, kote Etazini gen tò, kote Etazini gen rezon. Se analiz sa ke nou fè. Wi, men li gen yon bagay ladan l. Men se trè lè. M pa konnen si w t ap vin sou li. Ak Etazini poze kont Moïse la, ou ka konsidere l tout fason. Men li gon bagay ladan l tou. Se yon mesaj li ye. Men se yon mesaj kanmenm, wi. Atansyon. Men se yon mesaj. A tout nèg k ap fè politik isi. Menm pou Nijerya tou. Wi. Menm pou Boko Haram, antre giyimè, si anfèt, lè yon nèg ap di w. Li ta nan teritwa Boko Haram nan trè pwòch jiskaske pou l al chèche oubyen pale. Menm pou Boko Haram. Wi. Wi men ekoute. Pou montre Boko Haram si se sa l ta ye ke. Ekoute. Ameriken pap jwe avè w. Bon nèg ki sot kote w la menm tou pran l e di m gen kote w wi men ekoute. Kòmsi daprè nou menm Etazini ou sot di l la a pa gen ajan pa l ki t ap swiv Moïse. Gade misye. Wi se yon moun ki te gen yon rada sou li. Alò men m panse. Pierre Martin Latout. N ap jwe. Yon minit José. Enfòmasyon. Kòm li pa la ankò l mouri. Paske si l pa t mouri m pa t ap menm gen dwa di sa nan radyo. Un jour, j'ai eu une conversation avec le président Jovenel Moïse. N ap pale, bagay konsa, epi m poze l kesyon. Epi nou vin sou kesyon Venezuela. Le président Jovenel Moïse a eu à me dire, Pè Maten tout. Gen de bagay ou pa di menm aprè lamò. Gen de bagay nan vi w. Wi. Ou tande oubyen yon moun di w menm aprè lamò ou pa gen dwa repete. Ou klè. Bon, kòm m pa konn sa l ye. Ou klè, ou klè, ou klè. M pa konn sa l ye. Ou klè, ou klè. Ou klè, ou klè, ou klè, ou klè. Ayiti nan batay Venezuela avèk Etazini an, li te panse ke Ayiti se te yon ti moso. La prezidan. E ke Ayiti se yon gwo moso. Ah wi. Ok? E ke nou pa pou kont nou. E sa fè ke li menm gen de fwa li konn ap ri lè l wè gen de lidè ki gen konpòteman swa anti-ameriken oubyen anti donk Venezuela. E li menm li oblije fon gon konpòteman kòm prezidan Dayiti. Ak 2 pye li. Ok. On pye Venezuela, nan enterè, nan enterè donk e popilasyon egalman nan pèspektiv de sa li menm li gen pou l regle yo pratikman pou peyi a. E garanti l te vin gen de Etazini. Garanti l te gen te vin gen de Etazini, garanti la tout, se te jisteman rete sou pouvwa a, fè 5 an an. Wè sa, Donald Trump te ba li garanti sa. E madam, mesye, Pa gen anyen ki di si se te Donald Trump ki te prezidan, Jovenel Moïse ta kapab asasine. Ayayay. Ou fin pale! Mwen di pa gen anyen ki di non. Si se te Donald Trump ki te prezidan, e ke ou te ka wè Jovenel Moïse pa t asasine sou Donald Trump. Alò gen moun ki di w. Paske Ameriken pa t ap bay pasaj. Li pa t ap bay pasaj. Lèzetazini Damerik, se pasaj li bay pou asasinay. Li bay pasaj, jisteman. E se sa ke Mèt Osner Février fè konprann maten nan emisyon Maten Deba. E sa fè ke mwen te vin di l an konklizyon. Donk, sou baz sa l di a, li vin parèt klè ke Etazini enplike jiskokou. Donk, dans l'assassinat du président Jovenel Moïse, madam, mesye, sur l'analyse de Maître Osner Février, madam, mesye. Paske Lèzetazini te genyen enfòmasyon ke yo pral asasine prezidan. Li pa ta pa genyen. Li pa ka pa genyen. Paske la CIA, pèp ayisyen, la CIA pa nenpòt ki enstitisyon. Li pa ka pa genyen l, madam, mesye. Alò, gen moun ki toujou di w ke demokrat e repibliken, repibliken lè l avè w, li kenbe w, li avè w. Eben. Li montre w l avè w, li montre w. Men demokrat gen yon ti jwèt anba anba. Li gen dwa pa avè w, men l di w l avè w, epi l lache w, bon, kòmsi yo pa act menm jan. Men m panse, e sa w sot di an la, Lèzetazini Damerik se yon peyi. Men Ayiti pa piti la. Se yon peyi. Alò, se yon peyi ki genyen lwa l. Donk, kèlkeswa, alò, sitwayen k ap pase sou tè, k ap pase sou sòl ameriken an, w ap reponn, kèlkeswa tip de moun ke w ye an, w ap reponn ak tout egzijans yo menm, tout sa lalwa nan peyi yo, yo menm yo di. Y ap fè menm tchèk lan sou yon senp sitwayen, y ap fè l sou nenpòt tip de moun, kèlkeswa nivo pouvwa ke w genyen, kèlkeswa nivo lajan ke w genyen, lalwa Ozetazini l ap aplike sou tout moun nan menm nivo. Donk, kèlkeswa jan l ye an, Moïse Jean Charles t ap pase, depi te gen yon bagay yo te repwoche l, ki li pa reponn, li pa kadre avèk sa Lèzetazini, avèk le lwa.